Degizman. Yo fè m konnen la papa Guy Philippe, Guy Philippe, gon timoun ki gen la ap jwe a yon dwòn. E sa plizyè moun m di nou enfòmasyon sa se bon enfòmasyon. Se bon enfòmasyon kòmsi son sous sur ki ban mwen l non. Se plizyè zanmi ki sinyale m epi m di a banm pataje sa a gran piblik la. Yo di m gon timoun k ap jwe a yon dwòn la papa. Timoun nan ap jwe a yon dwòn. Jwe a vle di timoun nan voye yon dwòn anlè bagay yo genlè fèk achte l pou l ap jwe avè l. Yo di m m pa konn sa k pase e revolisyonè Guy Philippe genlè kwaze a dwòn sa. Yo di m revolisyonè a tèlman kouri papa jenou l kraze. Jenou revolisyonè Guy Philippe kraze. M di si se ta vre mesye ala nèg lach. Ala nèg lach se Guy Philippe. Yo di m Guy Philippe tèlman kouri menm lè w met yon djèt dèyè l ou pap jwenn li non. Guy Philippe kouri pase tren wi. Sa vle di Guy Philippe panse son dwòn kamikaz yo met sou tèt li pou touye l wi pandan Fritji Alphonse moute a. M tèlman ri lè moun yo ap pataje bagay sa avè m di oh! M di ah! Revolisyonè sa lach. Revolisyonè pa konn lach konsa. Eh eh. Mezanmi, pou nèg a nèg gen yon dwòn sou tèt li, li pa menm gade si son dwòn kamikaz, si son dwòn. Guy Philippe di eh eh. Ma gade aprè. Guy Philippe pete kouri wi yo di m. Yo di m jenou revolisyonè a kraze wi. Antouka, tèt chaje. Pandan ke. Non, rete an plas.